Ah, fanatik yo, bonjou. Ah, kòman nou te pase nwit lan? M espere ke nou te pase yon bòn nwit. Paske moun k ap veye sou nou an, li fidèl, li kapab, pa gen anyen ki enposib pou li. Li pa lòt ke Letènèl Dye dèzame ki pwomèt nou l ap avèk nou toulèjou jiska lafen dimond. E maten an nou kontan pou nou avèk nou nan demonstrasyon sa, ou dimwens nan tep sa ke mwen ap fè pou m voye ban nou. E mwen, kòm mwen toujou di nou, avan m kòmanse, m ap mande nou pou nou kapab abone avèk channel la. Tou dabò, mèsi a tout moun ki deja abone avèk channel sa. Abone avèk li, moun ki poko fè l. Gade video, si se yon video gade l, e si se yon tep, fin tande tep la nan tout entegralite li. E di menm kou, pataje li avèk lòt moun, kòmante l e renmen video a oubyen audio a ke nou voye a. N ap tounen di nou ke lè nou rive sou paj la, n ap wè yon kote ki make subscribe. Si se an anglè ke telefòn ou konfigire, w ap tape sou li. Si se an franse, l ap make abonner, w ap tape sou abonner a. Epi w ap wè pèsonalize avèk tout, w ap tape sou tout la. Epi sa w ap tape sou ti klòch la. Epi an menm tan tout video ke mwen voye oubyen audio ke m voye, y ap monte dirèkteman sou telefòn ou san ke mwen pa bezwen al voye l ba ou swa sou WhatsApp oubyen sou Facebook oubyen sou Messenger ou autre. E m ap mande nou yon sèvis, n ap pataje li avèk de gwoup ke nou konnen, ke nou ladan l ou dimwens ke nou rankontre sou nan Twitter, nan Instagram, e nan tout lòt rezo sosyo ke nou fè pati, ke nou genyen sou WhatsApp, Messenger, mesaj. Tanpri rann mwen yon sèvis, pataje li. Se yon gran sèvis ke n ap rann sosyete a. Menm jan yo toujou di ke pèwokè pa ale nan lagè, men plim ni ale. Se vre ou gen dwa pa fè odyo sa pou voye ba yon moun, tep la, men lefè ke ou pataje l, ou patisipe nan menm travay la tou, paske mwen menm pa t kapab atenn tout moun de pa mwen menm, men ou menm ou pèmèt ke pa pataje ke ou pataje li, ou fè anpil moun, ou sove anpil moun anba doulè, anba strès, ou sove anpil fwaye ki ta pral kraze, ou vin kontribiye ladan l e menm benediksyon ke moun nan li menm ki fè videyo a oubyen odyo a l ap resevwa, w ap resevwa l tou, paske Bondye renmen moun ki bay avèk jwa e ki pataje avèk lòt moun, ki ede lòt moun ki te nan soufrans. Ya, maten an mwen vini avèk, mwen vin fè odyo sa pou m voye ban nou, paske m te fè yon premye odyo, m te pale de dan fè mal deja, m te ban nou yon premye remèd, men m pote yon lòt remèd pou nou, ki remèd sa, se yon remèd ki kapab ede nou anpil tou. Remèd sa pa lòt remèd ke jiwòf ke nou ap sèvi avè l. Jiwòf ke nou fè manje swa an poud oubyen an gren. E kòman ou kapab itilize li? W ap mete yon ti dlo tyèd. W ap pran yon ti demi kiyè jiwòf si se an poud li ye. Ti kiyè piti yo. Si se pa an poud, si se an grenn li ye, ou pran 5 a 7 grenn, ou mete l bouyi. E lè l fin bouyi, ou kite l frèt. Avèk dlo sa ou pral tranpe dan yo ki ap fè w mal la. Si anndan dan yo le pli souvan se yon vè ki genyen k ap manje dan yo, se yon mikwòb. E li pral aji kòm yon analjezik pou touye doulè a, pou touye mikwòb sa a oubyen vè sa a. E pa bliye ke e kòman m ta di sa la, e faktori ki ap kreye pat yo, k ap fè pat yo, yo mete yon seri de konstitiyan anndan pat yo pou pèmèt ke pou kraze dan yo epi an menm tan pou yo kapab toujou ap fè lajan. Paske yo gen kontak an branchman avèk doktè yo pou moun kapab toujou pral lopital pou yo fè yo fè lajan. Ebyen, lè n ap pran dlo sa ke nou te fè prepare a, lè l fin frèt, n ap tranpe bouch la avè l. Si se bò goch dan an ye, l ap fè w mal, lè w fin souke l anndan bouch ou, ou pandye tèt ou sou bò goch la epi w kite l la. Si se bò dwat, ou pandye sou bò dwat epi w kite likid la la yon ti tan. Oke? Aprè sa, w kapab jete dlo sa. E m ap tou di nou tou, jan m te kòmanse di nou, pat yo gen yon pakèt eleman ladan yo ki kraze dan yo. E se youn nan rezon ki fè ke m ap di nou ke mwen menm k ap pale avèk nou la, si nou bezwen bon pat botanik, pat òganik ki p ap kraze dan nou, pran kontak avèk mwen, m ap fè nou jwenn paske m genyen yo an grann kantite. Pat sa yo ke mwen vann yo, yo blanchi dan yo, yo ba ou frèch brif, sètadi bòn respirasyon, menm si w ap pale avèk yon moun ou kanpe anfas li, kèlkeswa l te prezidan, fò l mande avèk kisa moun sa sèvi. Ou konn wè lè w fin manje yon mant, men lè w fin sèvi ak pat sa yo, se menm efè yo fè. Yo blanchi dan yo, yo ba w frèch respirasyon, yo retire plak. Si dan w gen kèk plak sou li, l ap retire li. E pat ke nou genyen la yo, yo pa gen fliyorid ladan yo. Lòt pat yo genyen yo, men pat sa ke m ap pale nou la, li pa gen fliyorid, li pa gen SLS ladan l, ki se sodium lauryl sulfate. Li pa genyen yo, yo free. Li pa genyen sa yo rele carrageenan ladan l. E l pa gen gluten ladan l tou. E se yon pat tou, lè w achte l, se yon manman penba pat ke l ye. Li gen anpil pat ladan l. Oke? Gen anpil pat ladan l. Pa konsekan, pran kontak avèk mwen. Lè nou fin bwose avèk menm pat sa yo, preparasyon m sot ban nou la a, nou tounen pran l, nou souke nan bouch nou, menm jan n konn gen yon seri de lòt dlo lè n fin bwose pou n souke nan bouch nou an. Bon, kesyon de dan gate a, nou p ap gen sa. Dan, m pa di ke yo di ke remèd dan se rache, se manti. Fòk dan an ta kraze nèt, oudimwens ta bagay. Menm si e pike l pike, avèk solisyon sa a ke m ap di nou la, nou p ap bezwen al rache dan yo. E nou p ap gen posiblite. Mwen menm k ap di nou sa, se eksperyans ke m fè. Konprann mwen? Dan m te konn ap ban m pwoblèm, men kounye a m pa gen sa yo ankò. M gen lòt moun, moun lakay mwen pèsonèlman, te konn ap gen sa yo. E pat sa yo tou, yo bon pou jansiv k ap senyen tou. Oke? Pa konsekan, men mwen envite nou antre an kontak ansanm avèk mwen. Aplike prensip sa yo ke m sot ban nou la. Epi, an menm tan, bon, nou pa bezwen gen pwoblèm avèk dan nou. E m ap tou pwofite di nou tou, piga nou kase bagay di avèk dan nou. Pa nan kaz peze zo avèk dan nou. N ap kraze dan yo, nou bay dan yo pwoblèm. Oke? Lè nou fin manje tou, se pou nou bwose, pa al dòmi avèk kras manje nan dan nou. Pandan n ap dòmi o repo, kari yo, sètadi kras yo aji plis. Depi n al dòmi avèk dan nou. E lè nou leve le maten tou, depi nou fin bwose nan aswè, piga nou al bwose nan demen san ke nou poko manje. Lè nou fè sa, se jansiv nou n al kraze, n al kraze emay dan yo, paske lè nou bwose, kisa n al fè? N al retire kras ladan, men si avan nou al dòmi nou te gentan bwose, kisa n al retire nan demen maten? Fòk nou fin manje. Lè nou leve le maten, nou kapab bwè dlo. Konprann mwen? Nou bwè dlo. Men toutotan w poko manje, ou te bwose nan aswè avan al dòmi, ebyen nan demen maten fòk ou fin manje, apre sa pou w kapab bwose. E pat sa ke m ap di nou an, nou sèvi avè l omwen 2 fwa pa jou, n ap jwenn rezilta avèk li. Mèsi, nou swete nou pase bòn joune. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. M pa ta renmen nou malad. Si nou malad, nou p ap ka al legliz pou n al sèvi Bondye. N ap rete kouche yon kote, n ap toutan avèk tristès lakay nou, strès ap anvayi nou, depresyon, epi kè nou p ap kontan, e nou p ap kapab al sèvi Bondye kòrèkteman jan l mande pou nou ale nan asanble nou pou nou al sèvi l. Mèsi. Bondye beni nou. Pase bòn joune. Mwen renmen nou anpil. Babay.